Sa vle di pi gwo pwoblèm kretyen an dan sè dènye tan se la dominasyon. Lè n di la dominasyon, se paske nou pa konn kòman pou n domine, nou pa konn kòman. E pou di vrè, Dieu nous a appelés comme des dominateurs sur cette terre. Sa vle di, Dieu li menm etan ke le gran rwa de rwa, Il nous a appelés comme un roi. Ok? Le grand roi de roi fè nou devni un roi. Ou di le Dieu des dieux fè nou devni un dieu. Se sa k fè nan Sòm 82 li di vous êtes des dieux et vous mourrez comme des hommes. E se pa nenpòt kòm òm nou mouri, men nou mouri tankou se senp òm. Se sa k fè nan Ezayi chapit 9 li vèsè 5 li pral di, Un enfant nous est né, un fils nous est donné, et la domination reposera sur son épaule. Ou sonje Jezi Kris te fè yon deklarasyon kote li ta pral di ke Papa a te voye l e li aji selon Papa a, e li menm li pwale, l ap remèt nou dominasyon an, e nou menm nou va fè plis ke li menm. Se rezon pou lakèl ki koz li te di, lè Sentespri a va vini nan Actes des Apôtres chapitre premye le vèsè 8, li di nou va resevwa yon pwisans, e pwisans sa a, nou p ap resevwa l pou n chita, nou p ap resevwa l pou n griyen dan, men nou pral resevwa l pou n domine. Sa vle di, la dominasyon, mes chers amis, se yon fakilte ki anndan nou menm etanke kretyen, ke nou fèt ansanm avèk li, epi Dye kreye nou pou li. Dye kreye nou konsa, la dominasyon. Kidonk, depi avan nou te fèt menm, Dye te gentan kreye nou pou nou te domine. Paske depi lè kreyasyon an ap fèt, Dye te gentan planifye dominasyon nou. Se rezon pou lakèl ki koz nan Efezyen chapitre premye le vèsè 4, li pral di, vous avez été élus avant la fondation du monde. Sa vle di, avant la fondation du monde, Dye te gentan chwazi m pou m domine. Avant la fondation du monde, Dye te gentan chwazi w pou w domine. Ban m di w, ban m di w, eseye konprann byen. Pou m domine avant la fondation du monde, se pa lè m aksepte Jezi Kris Dye chwazi m pou m domine. Se pa lè mwen soti nan vant manman m Dye chwazi m pou m domine. Men avant la fondation du monde. Sa vle di depi avan pyebwa te gentan pyebwa, depi avan lamè te gentan lamè, depi avan solèy te gentan solèy, depi avan Dye te di que la lumière fût et la lumière soit, Dye te gentan kreye m pou m te domine, paske la domination i repoze sou epòl pitit Dye Trèwo a. Kidonk, quand on dit la domination, yon lòt fwa ankò, se yon faktè ki anndan mwen pou m kapab domine menm jan Dye li menm li domine. Dye apele tèt li kòm Dye Trèwo. Li apele tèt li kòm Dye Toupwisan. Pou ki rezon li apele tèt li kòm Dye Trèwo? Se paske li konnen li fè dye anba li. Dye Toupwisan, se paske li konnen li fè dye ki pwisan anba li. Sa vle di li menm etanke le gran dominatè, li fè apèl nou pou nou vin domine. Eseye konprann byen. Si yon bèt akouche, kisa l ap fè? Se yon bèt. Si yon moun akouche, l ap fè yon moun. Men si yon dye akouche, l ap fè yon dye. Sa, c'est une chose réelle. L ap fè yon dye. Yon bèt bay nesans avèk yon bèt. Yon moun bay nesans avèk yon moun. E yon dye bay nesans avèk yon dye. Sa vle di Dye pa rele n pou n kapab ni trennen ni chifonnen. Eseye konprann nan Lik chapitre 15, lè pitit la pral retounen lakay papa li selon listwa anfan pwodij la, lè l pral retounen lakay papa li, papa a pa mete l de kote men li tou fè l kado la dominasyon yon fwa. Paske lè al resevwa l nan wout, li mete rad sou li, li mete sapat nan pye l, epi li mete bag alyans lan nan dwèt li, e bag sa ki pral reprezante la dominasyon. Sa vle di, menm jan mwen menm mwen gen pouvwa pou m domine anndan kay la, ou gen pouvwa pou w kapab domine menm si ou t ale, se retounen an ki enpòtan. La dominasyon se yon karaktè ki anndan lòm nan ki koz lè l pa domine, li santi li deranje konplètman. Ann pran tèl ka. Latè apatyen a ki moun? A Dye. Paske Sòm 24 di, A Letènèl latè e se kèl ranfèm, lemond e se ki labit. Car il a fondé, etsetera. Sa vle di, latè menm menm, li apatyen a Bondye Trèwo. Lefètke latè apatyen a Dye Trèwo, li fè latè devni pwopriyetè prive nou menm, des dieux sur la terre, sur cette terre. Li fè n kado l la. Kidonk, Dye te di Moyiz, eseye gade imaj tabènak ou wè anlè a, se imaj sa mwen menm, ou pral, mwen pral ba w kopye sou li pou kapab fè tabènak sou latè. Sa vle di, tabènak ki anlè a, se la reyalite. E tabènak ou pral fè a, se yon kopi de tabènak ki anlè a, ou pral fè l nan menm fason, nan menm karaktè, tout jan. Moyiz pral fè l menm jan. Kidonk, Dye etabli twòn li dan lè. Men nou menm, Dye k ap domine sou latè, li etabli twòn nou anba. E li etabli twòn nou anba, se pa pou jwèt. Li etabli twòn nou anba pou nou kapab domine. Li etabli twòn nou anba pou nou kapab fè tankou li. Li etabli twòn nou anba, se jis pou nou kapab pote viktwa menm jan l pote viktwa. Li etabli twòn nou anba pou nou kapab jis menm jan l jis, pou nou kapab reyèl menm jan l reyèl, pou nou kapab pa pè menm jan li menm li pa pè. Li etabli twòn li ya ansanm avèk nou menm jan li se jis pou nou kapab jis. La parole de Dieu di ou nan Ezayi 50, nan Ezayi 9 le vèsè 5, li di, Un enfant nous est né, un fils nous est donné, la domination reposera sur son épaule. Se ki, se se kòman nou ka eseye dekouvri karaktè santral ki anndan vèsè sa? Eseye konprann byen. Un enfant, li defini yon laj, men un fils n'a pas défini l'âge. Sa vle di, lè m di w un enfant defini yon laj, yon moun ki gen yon anfan lakay li, li kapab di ki laj li genyen. Men yon moun ki gen yon fils, li pa gon kesyon de yon laj. Yon anfan, li sou la dominasyon. Men yon fils, li fèt pou l domine. Eseye konprann byen wi. Yon anfan, li la pou l, pou yo kapab domine l. Men yon fils, li la pou li domine yon moun. Li la pou l domine. Yon anfan, y ap domine w, men yon fils, l ap domine. Sa vle di, la parole de Dieu byen klè pou l di, un enfant nous est né. Sa vle di, ou menm ou te yon anfan. Avan ou te konprann lapawòl, ou te yon anfan. Pandan ou t ap etidye lapawòl, ou te yon anfan. Men lòske ou vin kòmanse pèse dan la spirityalite, ou vin kòmanse pèse dan lenvizibilite, ou pa ka yon anfan ankò, ou son fis. Paske fòk ou domine. E pou ou domine, fòk ou dakò pèse dan la spirityalite. Paske pa konn gen la dominasyon san la spirityalite. Yon moun ki dakò, ki vle pou domine dan vizib, fòk ou dakò premyèman domine dan lenvizib. Sa vle di notre Dieu est un Dieu l'invisible. Le fèt ke Bondye se yon Dye envizib, fòk nou dakò domine dan lenvizib pou nou domine nan vizib. Paske tout sa ki fèt sou latè avan li te gentan fèt dan lenvizibilite. Pa egzanp, mwen di w nan Efezyen chapit premye le vèsè 4, li di avan kreyasyon mond lan, Bondye te gentan chwazi nou. Le fèt ke li te gentan chwazi nou avan kreyasyon mond lan, Dye fè apèl nou dan lenviziblite. E nan Jenèz chapit premye, le vèsè 26, 27, 28, li pral manifeste envizib la an vizib la. Sa vle di sa nou pa t ka wè a, li pral fè nou wè l. Li pral di, faisons l'homme à notre image et selon notre ressemblance. Lè aprè deklarasyon an, lòm pral fèt vrèman. Aprè lòm fin fèt, se yon sèl bagay Dye li menm li pral mande nou. Li pral mande nou pou nou domine. Li domine sou kisa? Sur les bétails. Domine sou kisa? Sur les oiseaux. Domine sou kisa? Sur les animaux terrestres. Sa vle di, eseye konprann byen, dominasyon Bondye li menm li bay nou an, li bay nou sou 3 dimansyon. Sou 3 dimansyon. Li bay nou dans les cieux, li bay nou sur la terre, e li bay nou dans les eaux. Eseye konprann byen wi. Li di domine sou kisa? Sur les oiseaux, domine sur la terre, et domine sur les bétails de la mer. Kidonk, se yon dominasyon an 3 karaktè ki ranpli tout yon linivè pou nou kapab domine. Men pou nou domine, fòk nou konprann la reyalite de lenvizib la, la reyalite dè zespri. Paske dan Lapokalip, Dye di konsa, je suis le Dieu des esprits des prophètes. Sa vle di, si l di je suis le Dieu des esprits des prophètes, sa vle di m ap bezwen rantre nan dimansyon karaktè Bondye pou m domine. Tèleka, Balaam ansanm avèk yon bourik. Eseye konprann byen wi, nan Nonb chapitre 22, 23. Balaak, Balaam avèk yon bourik. Dye pral di Balaam, Kòm mwen pa te di w ale, men w leve w ale pa gen pwoblèm. Yo di w lezanj de Dye pral kanpe anfas bourik la avèk yon epe file nan men l. Pandan bourik la ap pase nan kwen pou zanj lan pa kwaze ansanm avèk li, li rive yon kote li pa jwenn wout, wout la twò kwense. Li pral lage kò l atè. Eseye konprann byen wi sa n ap pèse la. Li pral lage kò l atè. Men yo di w Balaam rale yon baton, gwo baton k nan men l lan, l ap bat bourik la. Bourik la gon bagay ke l wè Balaam pa wè l. Amèn. Bourik la wè yon kichòy ke Balaam pa wè l. Sa vle di, nan moman an, nan dezobeyisans Balaam, Balaam pa ka pèse dans la spiritualité. Li pa ka pèse dans l'invisible. Balaam pa ka pèse dans le surnaturel dans ce moment. Men poutan, yon bourik pèse dans le surnaturel. Sa vle di, Dye pa, Dye pa pral fè nou domine, men li kreye nou pou nou domine. Se sa k fè, li rele Jedeyon, li di Jedeyon konsa, Mwen pral voye w atake pèp Madyan an epi w pral pote viktwa. W ap mete pèp Izrayèl la an vigè. Jedeyon pral di zanj lan, Ti mwen menm, kote m ka fè travay konsa? Men ki sa zanj lan pral di Jedeyon? Li pral di Jedeyon, Avèk fòs ke ou gen nan ou a. Sa vle di, e pa avèk fòs mwen pral mete a non. Avèk fòs ke ou gen nan ou a. Gen moun k ap tande m la nan lè sa a, ke fòs Bondye mete nan ou a, ke ou kanpe pou batay, ke ou domine. Ke ou domine sou kèlkeswa pwoblèm. Ke ou domine sou kèlkeswa sitiyasyon k prezante devan ou. Ke ou domine sou kèlkeswa kote ou ye. Kèlkeswa kote w ap travay, ke ou domine. Kèlkeswa asanble ou ladann, ke ou domine. Ke ou domine sou tout espri move, espri enpi. Ke ou domine sou tout demon. Ke ou domine, mwen di ou ankò, ke ou domine sou latè. Ke ou domine, ke ou domine ekonomikman palan. Ke ou domine ekonomikman palan. Ke ou domine dans la richesse. Ke ou domine. Ke ou domine nan zafè lekòl. Ke ou domine, m di ou, nan zafè etid ou, ke ou domine. Ke ou se yon vrè dominatè k ap domine tout bon. Dye pral di, zanj lan pral di Jedeyon, e pa, e pa avèk fòs non m pral mete nan ou a, men avèk fòs ki est en toi, tu vas libérer Israël. Ya, sa vle di, il y a bien de fwa anpil moun genyen de fòs anndan yo, anpil moun genyen yon pakèt potansyalite anndan lavi yo, men yo pa konprann sa, yo pa konnen l. Men le fèt ke yo inyore l, se rezon sa ki koz Satan domine nou. Le fèt ke nou inyore l, inyorans sa, li pèmèt nou dan la pèdisyon e li menm pèmèt ke edmi an domine nou. Dye di Abraham, mwen pral ba w tout latè e ou se papa yon gran nasyon. Sa se kon apèl la dominasyon sur tout la tè. Men Abraham rive yon kote li inyore sa. Li tèlman inyore l, grangou fè l sove al ann Ejip, al bay manti. Linyorans papa, pafwa li jete nou nan yon pakèt pwoblèm pa rapò a pawòl ke Bondye genyen nan men nou. Ann retounen nan istwa Balaam nan. Balaam pa wè sa bourik la wè a. Men si w byen gade nan pasaj la, kisa pasaj la di? Li di l'âne a vu l'ange. Eseye konprann byen wi. I gen de pati nan kò àn nan ki itilize tèrib. Premyèman, zye l, dezyèmman, bouch li. La revelasyon tèrib m ap ba w la. Eseye konprann. Dye, Labib pa di Dye ouvri je àn nan. Li pa di Dye ouvri je bourik la. Men li di l'âne a vu l'ange. Sa vle di, bourik la wè zanj lan. Men pi devan li pral di w Dye ouvri bouch àn nan. Sa vle di Dye pèmèt bourik la pale. Kidonk, dan la dominasyon nou menm kretyen, nou fèt pou nou wè dan le surnaturel. Amèn. Ou konn wè byen dè fwa ou konn gen yon chen lakay ou ki tonbe jape, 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 ou menm ou pa menm konn pou ki rezon l ap jape. Paske chen an pèse dan le surnaturel, chen an pèse dan la vizibilite. Si yon bèt, si yon zannimo ka pèse dan le surnaturel, e mwen menm ansanm avèk ou. Se yon lè k rive pou n pran responsablite nou dan lansèyman de la pawòl, amèn, dan lapriyè pwofon pou nou domine. dans le surnaturel. Ou di, Abraram pa wè zanj lan, Balaam pa wè zanj lan, dizon. Li pa wè zanj lan, Balaam pa wè l. Men bourik la wè l, paske bourik la pèse nan yon dimansyon ke Balaam poko pèse. Amèn. Dans les jours à venir, gen de dimansyon ou ka pèse ladan l, gen moun ki ka di w se dyab, gen moun ki ka rele w sòsyè, yo ka panse se move zespri k ap itilize w. Pwoblèm nou gen jounen jodi a, anndan legliz revèy nou yo, se paske nou atribiye tout la potentialité de Dieu, oubyen tout sa ke Bondye ta dwe fè, nou atribiye l ansanm avèk Satan. Kèlkeswa sa Bondye ta va pèmèt yon sèvitè l fè, nou panse se le diable, nou panse se Satan ki pèmèt li fè l. Se rezon sa ki koz Dye pafwa pa itilize anpil nan nou. Paske Jezi te rive a Nazarèt, yo te meprize l etanke òm espirityèl, etanke òm k ap domine dan le sirnatirèl, etanke òm k ap domine dan le vizibilite. Jezi Kris pa t fè twòp mirak paske yo pa t apresye lèv de Dye anndan li. Men jodi a ankò, pwoblèm nou menm nou gen anndan legliz de revèy nou yo, se paske nou toujou rete dan lè rit katolik. Nou toujou rete dan lè zafè katolisism, paske nou pa domine pa rapò a la potansyalite espirityèl ke Dye mete anndan nou. Nou kontante avèk sèlman vin legliz, leve men, fè yon ti lapriyè, tande yon mesaj, bay benediksyon, tout moun al lakay. Men nou vini malad, nou ale tou malad. Amèn. Nou vini avèk pil pwoblèm nou, nou tounen avèk pil pwoblèm nou. Paske nou pa domine dan la spirityalite. I gen de pwoblèm yon moun gen, ou mèt kwè m si w vle fò w domine dan la spirityalite pou pwoblèm sa rezoud. Paske tande byen, apot Pol pral fè yon deklarasyon, kisa l pral di? Li pral di nou p ap goumen ansanm avèk lachè e lesan, men n ap goumen ansanm avèk tout espri enpi, tout espri ki pèmèt nou an debandad. Sa vle di, pou w goumen avèk espri ou pa ka an lachè. Lachè pa goumen avèk espri. Se lespri ki goumen avèk espri. Se sa k fè la parole de Dieu pral di, se lespri ki vivifi. Lachè ne sert rien. Li di se lespri ki bay lavi, lachè pa vo anyen. Se lespri mwen di w ki bay lavi, mwen di w lachè pa vo anyen. Mwen di w sèl lespri ki detèmine lavi, ki detèmine sirnatirèl, sèl lespri ki detèmine leviziblite, lachè pa vo anyen. Avèk lespri ou ka pèse dan dè dimansyon tèrib. Pou ki rezon? Paske Kris te di mwen prale, mwen pral voye lespri m. E se avèk anpil regrè wi, Papa a fè nou kado lespri sa. Pou wè yon moun pa ta itilize l pou l pèse ansanm avèk li. Nou atribiye twòp bagay Bondye avèk Satan ledyab. Nou atribiye twòp bagay ke Dye ta vle nou fè pou nou reprezante l sou latè kòm Dye toupwisan, men nou atribiye l ansanm avèk Satan ledyab. Pwoblèm kretyen jodi a, si Bondye ta va manifeste glwa l nan mitan nou, n ap tèlman doute, n ap doute depase. Nou ka panse entèl se move zespri k ap itilize l, e jounen jodi a legliz pa kwè nan mirak ankò. Poutan, li repete nan Matye chapitre 10, le vèsè 16, li di men mirak ki pral akonpanye nou yo. Men mirak ki gen pou akonpanye nou. Nou gen pou n resisite moun ki mouri yo. Nou gen pou n enpoze moun men epi y ap geri. Menm pwisans lan toujou la. Dye k te la yè a, se li k la jodi a, se li k ap toujou la e menm pou letènite. Menm pwisans lan toujou la. Se yon lè k rive pou n leve kanpe, pou n domine dan le sirnatirèl. Se yon lè k rive paske pou n domine dan le sirnatirèl, se tout vekè Bondye. Se tout sa l vle pou n domine, pou n tankou li, pou n tankou li, pou n fè sa l ap fè, pou n di sa l ap di. Paske li fè deklarasyon an deja, li di mwen pwale. Nou menm k ap vin dèyè n a fè plis pase mwen. Domine dan le sinatirèl. Se etap 1 an nan emisyon Bay kretyen bourad. Ke Bondye beni w. Ke syèl la kouvri w.